Ni Napoléon ki te reyisi okipe l, ankò mwens Hitler ki te tante bonbade l, malerezman, pèsòn, jiska jounen jodi a, pa t rive detwi l. Se youn pami kote ki plis sekirize nan mond lan, e se youn nan ra kote ki konstwi nan mond lan ki prèske dekore avèk lò sèlman. Siman, ou gentan gen yon ide de ki kote m ap pale w. M pa kwè, paske m poko di w. M ap pale w de palè peyi Larisi a ke yo rele Kremlen. Wi, sa fè lontan w ap mande Dekouvèt Agogo fè yon videyo sou palè peyi Larisi a. Ebyen, jodi a, nou pote videyo sa spesyalman pou ou. Jan m toujou di w, ou jis gen pou pran san w, pran tan w, chita, paske nou pral dekòtike avèk ou tout sekrè ki kache anndan palè peyi Larisi a. An ris, Kremlen li vle di fòterès. Chak fwa y ap pale swa de pouvwa oudimwens y ap pale de palè a menm, yo pale de Kremlen pou yo fè referans ak yon espas ki tèlman solid, se kòmsi se yon wòk. Li sitiye sur les rives de la Moscovin, nan mitan kapital la. Se la ke Moskou ap enpoze pwisans li sou tout Larisi depi prèske 700 lane. Kontrèman ak anpil palè nan mond lan, ki se yon edifis ki gen plizyè chanm ladan yo, palè peyi Larisi a, se yon veritab vil dan la vil, yon ansanm de batiman. Se aprè tout batiman sa yo ou pral jwenn le grand palais le plus secret. 6 katedral, yon kazèn, yon palè ke yo rele palè dè kongrè, 5 lòt palè, yon rezèv dò e de dyaman, epi genyen sa yo rele la place des cathédrales. Se aprè tout sa yo nou chèche pou ou, nou pral dekòtike le palais de la Russie ke yo rele le Kremlin. Toudabò, kite m di ou sa, Larisi, avan kenzyèm syèk la, se te yon ansanm de prensipote. Jisko kenzyèm syèk, yon gason kanson, yon gason kanson fè ta pral deside inifye tout pèp la pou fòme yon peyi li te rele Ivan 3, di Ivan le Grand, ki te moun ki te fonde eta ris la, li te fè anviwon 43 lane ap dirije peyi sa a, e se te premye responsab, premye chèf ki te fè non sèlman Kremlen an vini rezidans ofisyèl li, men tou ki te fè Moskou vin kapital peyi Larisi. Palè peyi Larisi a, li konstitiye de 700 pyès. Li konstwi sou yon espas anviwon 25 mil mèt kare. Se yon jwayo, palè peyi Larisi a. Prèske tout sa k fèt anndan palè a, se lò. Pami tout palè ke m sot di w la yo, genyen le Grand Palais, ki se la résidence officielle du chef de l'État russe. Genyen 2 kilomèt de mur k ap pwoteje tout espas sa yo ke m sot di w la la. Chak mur sa yo gen yon otè de 19 mèt. Genyen on milye de militè avèk gwo zam nan men yo k ap pwoteje maten, midi, swa, 24 sou 24 palè peyi Larisi a. Palè a, li reveye l chak maten a 7 è. E se tou Spasskaya, ki se sèl tou ki genyen nan tout palè a, ki se yon gwo bout tonton revèy k ap bay lè. Non sèlman se la ke lè reveyon pou yo pase de yon ane ak yon lòt, se tou sa ki toujou bay lè a. Se anviwon 600 lane tou sa genyen depi ke l ap bay lè. Donk se li menm ki reveye palè a chak maten a 7 è. Pòt prensipal la, li fèt an nò nèt. Vestibil la, sa yo rele rantre a, yo rele l lantre sakre paske li gen de penti miral sou li ki chak penti sa yo, yo tradui yon evenman, yon resi, yon bagay ki te pase nan Bib la. Anndan palè a genyen la salle d'audience. Dans le temps, se te des nobles triés sur le volet ki te kapab rantre anndan espas sa e jodi a, se des anbasadè sèlman ke chèf leta bay posibilite pou dine avèk li nan espas sa a ki se la salle d'audience. Siman w ap di m, kot biwo prezidan Ris ye? Mwen poko janm pale de li. Poze w, se mwen k ap di w. Biwo prezidan an, li twouve l. Tande byen wi, m te di w ke palè peyi Larisi a se plizyè palè ki konstitiye l. Alò, avan w jwenn li, biwo prezidan an, li twouve l nan sa yo rele le Palais du Sénat. Se youn nan kote ki plis sekrè anndan le Grand Palais. Donk ou jwenn plizyè palè, aprè ou jwenn le Grand Palais. La plus ancienne salle anndan palè peyi Larisi a, se yon chedèv ki te konstwi o kenzyèm syèk ke yo rele le Palais à facettes. Si m pale w de pi ansyèn sal la, ebyen, la plus grande salle du palais, c'est la salle Saint-Georges. La, chèf leta li resevwa tout gran nan mond lan. E chak fwa ke l ap resevwa yo pou yon dine, genyen le chœur de l'armée rouge ki toujou chante pou moun sa yo. Donk, ou konnen lame peyi Larisi a yo rele l'armée rouge, donk li gen yon chœur ladan ki toujou chante pou envite sa yo. Gen les 4 salons d'apparat sa yo, anpil ekspè di sa yo yo inik nan mond lan, se sèlman le Kremlin, palè peyi Larisi a, ki genyen yo. La salle du trône au palais, c'est la plus somptueuse. Chak fwa y ap pale de palè peyi Larisi a, se avèk li ke yo reprezante. Donk, c'est l'emblème du pouvoir de la Grande Russie. Donk se espas ki pi bèl. Chak fwa Larisi, yon Ris ap pale de palè a, tèlman gen sal, gen espas anndan, se la salle du trône pou yo itilize pou yo pale de palè a. Kòman sa ye o nivo sousòl palè a? Nan sousòl palè a, m pral fè w sezi, genyen de tinèl sekrè, daprè sa anpil ekspè ta fè konnen. Pa bliye, pandan batay alman yo avèk peyi Larisi, anpil ekspè te fè konnen ke se de tinèl ke Starlin te itilize pou l te rann li nan youn nan datcha l yo. Alò, datcha yo, se 3 espas ke Starlin te genyen sekrè pou l te rete. E aprè gè sa a, li t al kache ladan yo pou moun pa t, li te pè pou yo pa t anpwazone l e moun pa t janm konnen nan ki sal, nan ki espas li ye vrèman nan youn nan datcha sa yo. Donk, ta genyen de tinèl sekrè anba palè peyi Larisi a. E ta menm genyen yon metwo ki pèmèt ke yo evakye prezidan an oka ou ta genyen lagè. Kontrèman ak anpil lòt peyi, anpil lòt palè ke bunker prezidansyèl la, alò bunker a se kote k pi sekirize nan palè a, li kapab reziste kont sa yo rele bonbademan, si yon peyi ta atake peyi sa a, se la ke prezidan ak fanmi l, premye minis avèk les hauts gradés de l'armée yo pral kache. Non sèlman pou yo kache, men tou pou yo kapab kontwole ofansiv, kòman y ap fè pou yo goumen avèk peyi sa a. Donk pou palè Larisi a, li pa nan sousòl la. Tande sa byen, se atravè de tinèl ki ta anba palè a, nan sousòl palè a, ke prezidan yo gen aksè a soti pou yo rann yo nan yon stad ki rele Ismailovo ki sitiye a 15 kilomèt de palè a. Donk, se ta anba stad sa a ke bunker peyi Larisi a li ta ye. Donk, kontrèman avèk yon seri de lòt peyi ki tou gen bunker a anba palè a, donk pou peyi Larisi, se atravè yon metwo pou pran anba palè a, ki anba biwo prezidan menm, pou ale nan yon stad ki rele Ismailovo, e se la bunker prezidansyèl la li ye. Ala peyi prudan papa! Kòman sa ye pou sekirite palè a? La garde présidentielle, se li menm ki an chaj sekirite palè a. Li kreye an, sa gen anviwon 85 lane, e rejiman sa li te refonde an 2002. Donk se anviwon, alò se plis pase 1000 gason ak fanm byen antrene ak gwo zam nan men yo k ap bay palè Larisi a sekirite. Kòman sa ye pou kwizin nan? M te di w ke palè a l pa yon sèl edifis, donk kwizin pou prezidan manje a, se yon espas ke yo kreye espesyalman pou sa. Li te kreye, li te konstwi pito an plèn gè fwad. Se yon edifis ki iltra sekirize. Li genyen 3 etaj ladan. Chak etaj yo genyen les gardes du Kremlin k ap siveye 2000 mèt kare espas la. Donk kwizin nan se 2000 mèt kare. Chak fwa y ap resevwa yon seri de chèf leta, se 18 è pa jou ke 3, bon, 30 moun, 30 kwizinye travay. Mezanmi, 18 è pa jou pou sèvi moun sa yo. Genyen L'Oeil de Moscou, ki se yon medsen ki se manm de la garde rapprochée du président, li sipoze teste kèlkeswa sa y ap fè nan kwizin nan avan l al jwenn prezidan. Non sèlman pou pwazon, men tou pou kesyon ijyèn, se yon medsen, pou evite ke prezidan li tonbe malad. Gen plis pase 20 000 asyèt anndan palè a. E genyen le prestigieux Salon Rouge ki se kote prezidan li dine an entimite avèk envite l yo. Donk le prestigieux Salon Rouge. 100 000 asyèt manje chak ane yo prepare anndan palè peyi Larisi a. Manje prezidan an, chèf kwizin nan, l al nan yon andwa sekrè, malgre yo fin fè kwizin nan ki se 3 etaj wi, nan yon andwa sekrè pou avèk gen 2 medsen militè palè a k ap kontwole tout sa chèf kwizinye a li ap fè. Kòman kesyon diven prezidan ye anndan palè a? Palè Larisi a tèlman spesyal, se yon bagay grav. Gen 9 milyon boutèy diven nan sa yo rele la cave à vin du palais, ki pa nan menm vil la silvouplè, ki pa Moskou. Donk se yon lòt kote pou dè rezon de sekirite. Donk dè tinèl ki te konstwi o diznevyèm syèk, 5 kilomèt espas sa ye pou yo mete tout 9 milyon boutèy sa yo. E prezidan an, li pa bwè yon diven si l pa fè 6 an minimòm nan yon kav, lè sa y ap rele l cuvée impériale. Chak ane, anviwon 3 milyon moun vizite Kremlen an, men ou pa kapab rantre tout kote paske palè sa tèlman sekirize, se youn nan palè nan mond lan ki plis gen sekirite. Tèlman gen sekrè, m pap ka di tout jodi a. M ap ba w randevou pou yon lòt sòti.